Kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Bon, nou te fè yon ti tan kote ke nou te gen difikilte, kote ke nou te gen pwoblèm pou nou te lage videyo. Akoz de yon pwoblèm nou te gen avèk YouTube ki te egzije nou pou nou te rantre an validasyon. Kidonk sa te vin pèmèt ke gen bagay ke nou pa t janm kapab fè, gen videyo nou pa t ko janm ka lage sou chanèl la. E kidonk nou rekòmanse, e sè si ke pwoblèm nan rezoli, ebyen nou pral resevwa yon ansanm de videyo, nou pral resevwa yon ribrik ki pral pase de lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi. Se 5 jou sa yo n ap jwenn yon ribrik ki gen pou tit Scandale dans la République. Kidonk, tout sa k ap pase dans la République, swa sou le plan économique, sou le plan politique, sou le plan social, ebyen, n ap jwenn ribrik sa a, n ap jwenn ribrik sa a ki pral eksplike nou egzakteman tout eskandal sa yo, tout pwoblèm sa yo, sitou lè pwoblèm politik k ap pase dans la République. Ebyen, m espere ke n ap kwaze nan lòt videyo. M ale.